E pa fòt mwen, e mesye yo te demi jounen l te ye jodi a. M tèlman kontan paske m te santi m yon ti jan fatige. N ale, sa w fè? Hein? M pa fè anyen non. Kòman w pa fè anyen la? Maten w la ou pa pran anyen manje? Cheri, m pa wè kòman pou m ta di w sa. Ou te ban m sa w te ban m nan m wè l pa t ap ka fè anyen, m te vle pi plis. M te jwe ti bòlèt wi bebe. Kisa? Men avan yè la ou wè djab la, m fin jwe yon boul bòlèt li rale, li repran lajan ankò, m di w m pap janm jwe bòlèt ou byen kè e bòlèt wè jwe a lajan an. Men cheri se pa djab ki te rale l, ou te jete l wi. Franchman be, pou mizè w n pase, hein. M pa ka fon ti erè tou, gen 100 goud la. Bon, sa w pral fè la cheri? Non, menm si w di m se move gason gen bagay m ap oblije fè. An pou ti erè sa m fè a ou oblije ap ban m kou? Oh, pou ti erè, kou gade zen. Gade m cheri, gade m woy. Kon timoun piti m yo, sa w pral fè la? E pa kesyon de timoun piti gen bagay ou konnen ou pa dwe fè cheri. Ou pa dwe fè l. Sa vle di ou pa di move gason, non se pa move gason. Ou wè ki redi, ki mizè m ap pase, moun ap fawouche m tout kote. Ou pa pè se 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 bòlèt. Boul la poko soti cheri sa. Non ou pa dwe fè sa. Pou redi, si w wè fanm chak jou nan lari a konsa se. Cheri souple, boul la poko soti non cheri. Se bòlèt w ap jwe. Gen bagay ou pa e e pa fè m. Pa tande madanm an cheri m pa janm fè erè se ou konn fè erè. Sa gen la? E vwazin, e vwazin, kanpe w, sa k pase? Sa k gen vwazin? Non, gen bagay cheri. Ou pa konnen pran lajan m kite pi fè manje bòlèt la jwe avèk. Boul la fè 2 kabès vwazin. Kisa vwazin? Wi nou genyen. Ebyen lage monchè ou tande boul la fè 2 kabès. Ah pa bay kou ankò non. Cheri boul la fè 2 kabès bè. Li enbesil twòp, li te dwe jwe pou tout lajan an. E kot fich la? Li nan tete men pa ou menm ye. Ou tè jwe. Kòman pou m ba la ou tè jwe boul la? M konnen paw la nan lanmè w lage. E lajan m ki jwe wi. Ki ta fèm nan tete ki bay pou kou sa ou m sot pran la ou panse wap jwenn nan kòb la? Non cheri, nou redi anpil wi. Ou redi anpil, chak jou wap fè erè men yon ti erè m fè gade konbyen kout frèt ou banm. M redi anpil. Ebyen ay touche non, ay touche pou fè sa wap fè a byen. Mwen eskize w cheri. Cheri, cheri m pap asepte eskiz la non. Chak jou wap fè erè m asepte erè w. Kounye a la tout se kontan de m gen bòt nan bòlèt la, kout frèt yo toujou la wi. Vwazin nou nan lè pou n al chache sekou. Bebe, m ap tann ou, m ap tann ou, wi. Wap wè vwazin, kon depi m vini la m ap tou bay 200 goud ay wi, m ap bay 200 goud ay kach. Kèt mesye, gad yon erè m fè ankò mesye. Ah, lavi a fè m ti tò men, tanzantan m ap plede fè erè men, shit man. Wouyy jezi m delivre ooh aayy wouyy cheri. Hey Ou gentan vini. Ey pa touche m non pa touche m ah pa touche oh sa w bezwen nan valiz la m rele w paske w tande m di cheri ou kouri vini lajan m vin remèt ou. Ki lajan? Sa ki te koz m pran tout kalite kout frèt yo la. Ah cheri, gen bagay fò ou bliye byen. Cheri silvouplè men. E sa, e 200 goud sa? Lajan w te ban mwen maten fè m pran tout kòb yo, m tout kout frèt yo. Ah bebe, ou pa gen konsyans bebe. Bon se li menm ki fè w genyen. Li k fè m genyen? Lè m di w sa. Cheri, eben li k fè m genyen men m remèt ou li. Souple bebe, gen bagay ou pa ka nan bagay. Padone cheri. M padone w paske m renmen w. Paske m renmen w ki fè m padone w. Ah enben pa gen pwoblèm cheri, tande. Enben pa gen pwoblèm. Ok byen anba èske lè w konsa. Lajan m genyen. Dènye fwa m bat ou. Dènye fwa w kale m wi. Dènye fwa w leve men sou mwen. Apre sa m pral kay granmoun mwen. Pou mizè m pase ansanm avè w, pou erè w fè nan vi a, kounye a m asèpte w, kounye a ti erè sa w pa t ka asèpte w kale m. M pwomèt ou sa p ap rive ankò, ok? Fò m pwomèt ou. Fon ti wè. Non cheri. Ok, ban m di w yon bagay. Anfèt, moman sa e pa moman pou nou nan diskisyon, epi pou nou nan tèt cho tou. Ou konprann? An palan, ou poko bay vwazin nan? Non. Ou fò w jere l, paske li menm li te la, li te kanpe avè w, ou konprann? Apre tout sa k fin pase nou, move moman nou pase kounye a fòk nou plase tèt nou. Si se te yon bagay, oubyen te yon tè n ap achte, oubyen te lòt bagay n ap fè pou nou fè li, pou nou jere kòb la, ou konprann? Nou p ap fè tèt cho avè l. Si nou pa achte byen mete la, paske nou pran l nou mete la, n ap manje, bwè, l ap fini kanmenm. Ou konprann? Alò m vle jis pou nou rantre, rantre. Paske kote nou ye la nenpòt moun ka parèt nan sal. E nan salon an la vin sou nou, ann al jere sa. Jodi a onèt, m gen lajan. Pa enkyete w cheri, ann al jere sa. Bon, monchè, pa gen anyen k pase. Men mò prese. Wi, m prese, men kòm ou konnen m te nan yon diskisyon avèk ti frè m nan, pou afè bay tè papa m manman m mouri kite pou mwen m depanse nan lanmò moun sa yo. Men misye vini, l ap konvenk mwen pou l detwi m pou tè a, pou l bay, ou konprann? Ok, ok, ok. Se manda m pral fè pou misye la, ou konprann? M te tande bagay sa a, wi. An bagay sa la toujou, men. Oh, se kounye a bagay sa a mi! Se kounye a bagay sa a mi! Ban m di w. Wi. Ou pa konnen la an Ayiti. Ou konn, m kwè ou konn jan jistis sa ye. Wi. Ou ka monte anlè a la, ou fin fè yon manda. Menm ti moto, ti moso tè sa n ap goumen pou li a. Ou vann li, ou peye jij, ou peye avoka, epi ni ou pèdi, ni li pèdi. Sa vle di nou pa jwenn anyen. Sa vle di nou vin rete konsa. Nou vin rete konsa, nou bay jij ak avoka manje tout. Ou fè kè m sote. Ou fè kè m sote. Si ou vle reflechi. Enben, nou ka vann nou pa jwenn anyen ankò. Bon, ou menm se yon nèg ki abitye ban mwen konsèy depi lontan. Se pa jodi a ou ban mwen konsèy. Ou toujou ban mwen konsèy nan kèk lòt bagay ki konn ap pase deja. Egzat. Men si ou ka di m sa jounen jodi a, e konsèy ou ban mwen yo toujou bon pou mwen, m panse ou pa mete m yon move wout. Men se sa li m pa ka konprann li. Tout jounen li fè plis tan nan lari ke lakay. Gad on koze moun yo. Hey. Sa m a fè. Dakò. M deja di w mèsi anpil. Byen. Yeah. Monchè. Se, gade misye vini pi peze ti moso tè a wi. Mesye la bay, la bay fè manda mesye. Bay m konnen ni jij avoka ap manje tout nan men l wi. Mesye. M ta swete misye tande. Se sèl inifòm sa menm ou ka mete? Cheri nan lari ou ye wap vin fè diskisyon avèm la. Men pou kesyon nan lari fò w chanje ekipman sa sou ou a chak jou sèl ekipman. Bebe ann ale son bagay nou pral. Mwen kap boule bèy sa sou ou a. Fò w gentan tounen. Oh cheri m te di w m pa tap mize. Oh ok. M te di w m pa tap mize. Sa w fè la? Ah patnè m tap pale deyò a la wi. Ok. Pa anpil, pa anpil tan. M te di w m pa tap mize cheri. Ha! E de kretyen vivan, e de montay ki pa kontre, de kretyen vivan kontre. Gade koze mesye. Jodi a se reyinyon k gen. M sezi wi. Chita nou mesye. Kòman madanm wap. Kiyès? Kiyès? E Didi. Oh, antre non. Jodi a. Gade koze. Jodi a se yon kont ki genyen. Eben chita non, nou mèt chita. Yon kont familyal. Pa gen pwoblèm, nou mèt chita. Mwen mete yon pwen. Silèzi. Pran chèz pou mwen silvouplè, pran chèz madanm mwen. E kòman nou ye? Nou trè byen. Gras a Dye nou pa pli mal. Bon nou konnen nou la a se paske nou bezwen jwenn yon antant. Nou konnen reyinyon an avan nou kòmanse fò nou envite Papa nou ki nan syèl la. N ap fèmen je nou. Non, nou mèt chita. Senyè Papa nou ki pi wo nan syèl yo, nou di w mèsi pou gras ou, pou lanmou w. Nou di w mèsi pou chak moun ki te sonje lye randevou sa a. E n ap mande w Senyè pa kite nou pale selon nou menm, n ap mande w pou mete fòs ou nan feblès nou, pou yonn arive konprann lòt, pou rankont lan byen pase. E si nou priye w, nou pa priye w an kalite moun ki bon, nou priye w o non de Jezi. Amèn. Amèn. Bon. E donk. Ti pa al nan chanm. Mèt kanpe. Nou chita donk. Hey! Alò, alò madanm. Donk m gen bay pou m. Gade, ou mèt met manje a sou tab la. E nan jijman m ye, lè m vini m a jwenn. Tonnè, ou konn manje twòp dò. Ok. Bon, mezanmi, kòm s on sèl la nou ye, m pa bezwen menm nan fè prezantasyon. Wi. Paske se timoun ki leve nan men mwen nou ye. Kòm palèze, s on ansyen ye. Alò, gen de bagay k ap pase nan kanton an, se tentennad plis ke tentennad. M rive nan sitiyasyon, m santi m twouble. Espesyalman, m ap pale ansanm avèk Bato. Wi. Bato avèk jennonm nan, kòman misye rele? P Diddy. Moun sa yo nan chire pit. Tout sosyete a kanpe ap gade. Menm si an tèt yo pa ka kowopere ansanm, an tèt la, an tèt yo ap fè divizyon, men nou menm ti mas la, nou se fanmi, nou dwe met tèt ansanm. Fò nou viv byen. Fò nou, timoun k ap vini yo, fòk yo pran egzanp sou nou. Gen de bagay k ap fèt, sa pa fè m byen. Espesyalman Bato, malgre m tande deklarasyon w di konsa wi, se ou k te antere papa w, pididi, e ti krat krat ou te ye, se tou nòmal pou te antere papa w, rezon pou lakèl pididi se timoun ou te ye. Pididi e timoun li te ye. De menm, si Pididi te nan laj ou, se li menm ki t ap antere papa l, antere manman l. Men tout lajan m depanse. Ey Bato, m poko fini. Tonnè de dyab, kiyès ki envite m? Kite non, fò nou pa, e sa m ap di a, fò nou pa rasis. Se moun ou ye tou. Ki moun ki envite l? Kite se moun ou ye. Rete, rete. Ah, mwen fè tout mache yo, mwen Ok, ok, tempo. M ap retounen. Se tou nòmal Bato. Pou te ou fè anpil depans se vre. Mwen menm antanke grandon Palèze, m konn tout istwa yo, m te wè lè w t ap fè depans yo. Ou depanse se vre, men fò w lonje, on tèt yo sipoze lonje men bay pi piti yo. Li pa fasil non. Ou menm, Bato, ou te sipoze bay lebra. E pa chire pit pou nou nan chire pit. M konnen sa, tè a gen 4 tyè ladan l, se pou w pran 3 tyè, bay P Diddy on tyè ladan l. Wi, wi, se sa. Se sa. Lè sa a, n ap viv byen. Èske w te vin sou latè avèk tè? Hein, Bato? Non. Bondye ban nou tè yo, epi nou menm menm n ap chire pit pou tè. Pou e pa tout e nou te vini. Se pou nou gen espri de pataj nan mitan nou. Se yonn nan bagay ki fè nou Ayiti twouve nan sitiyasyon sa yo. Gwo yo ap peze pi piti yo. Pi piti yo pa ka pran souf. Gwo yo ap pran souf men pi piti yo pa ka pran souf. Y ap toufe. Y ap toufe. Se nou menm ki pou soulaje pi piti yo. Ou pi gran. Lè tè a an gwo konsa, di P Diddy e gran e ti frè m ou ye, pran moso. Men e pa kòlè, batay tire, koulin tire, lè m gade, m tande P Diddy pran tè nan bourèt, bagay sesi, ap fè tenten nan peyi a. Bagay sa yo, m pa vle. Li bèl, li pa joli, li bèl, li pa joli. Li pa joli pou sosyete a, pou timoun nou yo k ap vini an. Madan P Diddy avèk madanm ou nan chire pit ap batay. Men li wi. Menm leson madan Bato fè m fè wi paske li te di li t ap ban m yon kalòt. E pa ou ki te di ou t ap ban m kalòt la anvan? Ey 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 Nou vin la nou pa vin pou diskisyon. E solisyon n ap chèche. Men m fè move san m fè. Silans! M vin mete lapè. Wi, wi. M vini mete lapè pou tout bagay fini. Malgre nan jou yo, m pa t gen tan. M te lanse yon reyinyon samdi Palèze, fò nou mete yon pwen sou bagay sa. Bagay sa fè sosyete a wont pou nou menm. Ebyen, Bato nan tè sa a, w ap bay P Diddy yon tyè ladan l. Men m ta renmen poze yon kesyon. E tout lajan m depanse yo, kot m ap jwenn yo? Tonnè de dyab! E pa pi bon e! Bato, fòk ou ajenou. Met ajenou. Tondò pa fè konsa Tondò. Se mwen menm ki gran ton nan peyi a. Non men pa pouse pa si frape. Pa pouse konsa. Si se pat pou mwen tap bay baton sèl kout baton nan tèt m eklate tèt ay. Li tap merite. Sak fè nou pa ka met tèt ansanm. Bato, kwaze bwa w. Ou pa tande m di w, m di w kwaze bwa w. On towo ye. Pale, Bato. Poko, poko, poko. Èske, poko pale se. Èske w p ap bay P Diddy 1 tyè nan tè a? Non, m p ap bay li. Li di li pap bay li. Poukwa pa lave pa lave pa lave lap bay. Bato non m pa nan niche bouch bato. Non fè se pou mwen li pa pa lave. Bato se nan menm li leve. Ou tande se nan menm bato leve. Bato on dezyèm fwa èske ou pap bay P Diddy 1 tyè nan tè a? Non m pap bay li ok. Bay kòm. Fò m jwenn yon solisyon jodi a. Nou menm se solisyon nou vin chèche. Solisyon. Pa la fè, pa la fè, pa la fè, pa la fè. Pa la fè. Ou pa bay li, ou pa bay li, ou pa bay li. Sa k gen la menm? Sa k Ou pa bay li. Pa bat li, mesye, pa bat li. Non, nou pran tansyon bagay, m byen kontan jodi a la rankont sa fèt paske mesye sa yo 2 frè yo ye, yonn prèske touye lèt pou lòt poutèt yon kesyon de tè. Men pou sa fò w antre la w pile m konsa. Wi ou tripòt twòp tout kote w ye depi se kote gen zon la. Fè afè nou, fè afè nou. Dò mezanmi poukisa tout vyolans sa. E, e, e. Mwen menm se solisyon nou vin chache la. Poko, ou pa bay li? Non, dakò, èske ou pa bay li? Oh, e nèg la moun tcheke la wi nèg la. Misye pa m pa swag menm mesye. Soti m pral tcheke yon bagay deyò a la men sa ki men sa w konnen k pase nèg la. Ou konnen P Diddy, Ton Dò, yo te gen pou fè yon rankont. A bòs bato bay tè a. Kòman sa pase menm? Rankont la k ap fèt la. M te lòt bò a. Wè m vini m kite yo men ta sanble bòs bato a dakò l ap bay P Diddy yon ka nan tè a, l ap pran 3 ka nan tè a. Monchè si bagay sa te fèt m t ap renmen li men pase yo bagay sa fè twòp pale men m t ap la men m pa t jwenn tan maten m t al tcheke yon bagay kounya la moun nan gentan rele m la ankò m tounen kote l menm. Sitou mwen m mache twòp menm santi m fatige avè sa. Yo m di Bondye mèsi. Si moun yo pran antant menn yo l ap vrèman bon. Enben l ap bon. E pa pou mwen l ap ye non men m ap dakò paske misye nan pozisyon misye sitiye a menn fò misye fon jan. Ya enben sa monchè mwen di m pa prete non pase m gen pou m al andeyò m pa andeyò pase m pa konn kilè m ap monte ankò. But lè m monte m ap ba w baz epi m a tcheke w epi tout bagay. Yo, Boss man. N ap pale menn. M gen nimewo w menn. N ap pale. Pa gen pwoblèm boss man. Ye. Yeah, pa gen cho. Respè. Yeah. Bon bagay m kite la wi. Bon, m reziye m, m ap bay li, m reziye m m ap bay li. M reziye m. Bon, mwen menm se pou solisyon m vini la. Enben, leve non, leve non. Leve. Mèsi. M vin chache la. Madan P Diddy, madan Bato, mwen jodi a m pap soti la pou nou pa rekonsilye e piga moun ay frape pòt kay m granm maten ankò, aprè m poko leve 2 ti, 2 ti, m pa konnen ay frape pòt kay m, mwen, antann nou. Hey, hey, medam sa yo kontan, se kò medam sa yo ye la a? Mache sou P Diddy, anbrase P Diddy tou de suit. Non, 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 P Diddy pi piti, l ap mache sou Bato. Alò, petèt m panse nou bliye tout bagay. Se frè m ou ye, se vre ou te depanse, ou te fè tout bagay. Mwen m pa gen pwoblèm pou m pran yon ka ladan l e ke ou mèt pran 3 ka pou pèmèt aske nou rekonsilye, pou nou viv jan nou te ye a. Bon, mwen menm, mwen di sa ak tout kè, m aksepte pou m ba w yon ka ladan l, paske se ti frè m ou ye, mesye yo se gran, se gran yo ye. An patan, mwen di yo mèsi anpil paske yo pote anpil konsèy, daprè jan peyi a ap fonksyone, daprè jan peyi a ap mache, si te konn gen tèt ansanm konsa, si yonn te konn wè avantaj lòt, ebyen jan peyi a ap mache li pa t ap janm mache konsa. Antouka mesye, mwen di nou mèsi, nou fè m rantre nan konsyans, nou fè m pran konsyans pou m rive aksepte pou m bay ti frè m yon pati nan tè a, e mwen menm rès la ap rete pou mwen, mwen di nou mèsi anpil. Si se pa t nou, sa vle di mwen te ka touye misye, e misye li menm li te ka touye m, ki pa t ap bon pou li e ki pa t ap bon pou mwen. Mwen di nou mèsi anpil mesye, m aksepte tout bagay. Anvan non non medam, mwen m pa rete nan zòn non, m pa fè moun sa ap mete nan zòn. Ok, trè byen, bat men nou. Bat men nou, bat men nou. Enben, chapo ba pou ou frè m. P Diddy, M kontan. M remake bouch madanm ou lonje. Wi, wi, wi. Menm jan ou anbrase bato, m ta renmen pou w fè madanm ou anbrase madanm bato pou sa fini. Cheri, cheri, bebe, bebe, an obeyi avèk sa. Ou wè kou nan konsa. Mwen pa nan bouch long. M pa nan bouch long isi a. Se pou nou antann nou. Tout moun bouch kout. M pa nan bouch long. Anbrase, anbrase. Epi griyen dan nou byen griyen. Bèlsè m, mwen vini, mwen vin eskize w pou sa k te pase a, paske menm lang avèk bouch konn nan diskisyon, se pa nou menm ki lòm pou nou pa nan diskisyon. M mande w eskiz paske m te derespekte w, sa p ap kontinye ankò paske si 2 mesye yo menm yo arive met tèt ansanm se pa nou 2 a. Ok. Mwen chapo ba pou nou. Anpil respè. Men ou menm dò ou konn manje twòp. Bon, monchè, se kounye a nou pral wè benediksyon ki pral kouvri nou lè nou met tèt nou ansanm. Lè gen rekonsilyasyon ki fèt. Manje a, mesye, manje a, manje a. E avan nou manje, n ap trenke nan non rekonsilyasyon, lanmou, respè youn pou lòt. M pa nan pen non, pen twò fè m twò gwo. Ou manje l twòp. Alo, alo, rekonsilyasyon non. Ebyen ok.